Mwen di bonsole e mwen di bonjou. E mwen di ayibobo pou tout moun k ap swiv ribrik Vodou se lavi a. Pou tout moun ki sou paj Vodou se lavi a. Mwen salye nou tout pa pouvwa kat fòs kosmik, Atab, Adonay, Baltaza, Adòn, pa pouvwa 21 nanchon yo, 401 dye enèji vibran yo, mwen di ayibobo pou nou nan ribrik Vodou se lavi. E mwen di ayibobo, mwen di ayibobo, mwen di ayibobo, mwen di ayibobo. Wonsi djò, wonsi djò, nou wè ase. Nou menm nan Vodou se lavi, nou wè ase. E nou menm nan Vodou se lavi, nou tande ase. Nou wè ase e nou tande ase. E m ap kontinye wè e n ap tande ase. Jodi a se jedi 22 septanm. Mwen di nou bon Dawoumen. Se jou eskòt tout lwa blan yo. Se jou marasa. Marasa ki genyen marasa Petwo, marasa Ginen e marasa Rada. Men kòm jodi a jedi, se jou marasa Rada nan non metrès Èzili Freda, nan non Agwe Tawoyo, nan non Jak Majè, nan non Lasirèn Dyaman, nan non Grann Aloumba, nan non Madan Letan, nou di ayibobo pou tout lwa blan yo. Bon Dawoumen. Mwen salye Mèt Owoum, Solèy, ki ak metrès li, metrès 7 mèt, ki ban mwen opòtinite pou m fòme nou e enfòme nou nan ribrik Vodou se lavi sou aktyalite politik, ekonomik ak sosyal e nan sosyete ayisyèn nan e nan kominote dyaspora a. Mwen salye tout ougan manbo asongwe ki sou ribrik la, k ap swiv nou, paske nou plis pase 25 mil nan Ginen Fò. Mwen salye tout ougan, tout manbo makout, tout ougan mawonbe, tout manbo mawobe. Mwen salye nou tout anperè, tout rèn chanpwèl. Mwen salye nou nan non Wougò, papa Wouyò, tout Wousi Kanzo, Ladot, Bresan. Mwen salye nou tout ougan sou pwen, tout manbo sou pwen. Mwen salye tout Woutògi. Mwen salye tout Adjènikon. Mwen salye tout Pòdrapo, Laplas. Mwen salye manman kay, tout papa kay. Mwen salye tout moun nèt alawonnbadè. Tout moun ki sou paj Vodou se lavi. E mwen salye tout moun ki pa konn anyen nan vodou. Mwen rele nou vodou vi, paske vodou se lavi. Nan ribrik Vodou se lavi a, non pa mwen se Jean Charles Fedler, pitit Ginen. Mwen chwazi espas sa a pa rapò a opòtinite Mèt Owoum Solèy avèk metrès li, metrès 7 mèt, ki ban m opòtinite pou m prezante nou sitiyasyon politik, ekonomik e sosyal peyi m. Paske gen bagay n ap viv, nou pa ka panse bagay yo menm jan a lòt moun, men ann panse bagay yo antanke yon vrè Ayisyen, yon vrè konpatriyòt. yon vrè pitit Ginen, yon vrè pitit Desalin, yon vrè pitit Kapwa Lamò, yon vrè pitit ki panse li lè li tan pou nou entegre nou nan politik peyi nou, nan ekonomi peyi nou, pou nou ka gen yon sosyete menm jan ak tout sosyete. Jounen jodi a, nan ribrik Vodou se lavi, nou vin enfòme nou de aktyalite yo, de sa k ap fè pale anpil de yo, kèlkeswa li politik, li ekonomik, li sosyal. Mwen vle di nou, li lè pou nou pran desten nou an men. Nan non Vodou se lavi, se vi nou vin mete pa rapò e a yon politik regalyèn ki sinifye ke tout sa nou te rejte, nou te abandone, pou nou repran yo. Tout sa zansèt nou yo te fè nou konprann pou nou pèp, pou nou mete yo an valè, pou nou ka gen yon politik regalyèn pou nou ka sèvi peyi nou e de sèvi yon sosyete. De manyè aske, nan zye lemond, pou yo gen yon lòt ide kòman yo konsevwa nou, yo pèsevwa nou pa rapò avèk atitid nou e karaktè nou nan mond lan. Alò, mwen salye nou tout ki sou paj Vodou se lavi a. Alò, mwen menm, mwen pran detèminasyon pou mwen met men nan pat la, pa mwayen pa m, m panse nou chak la gon mwayen. Alò, lè yo vle pale de politik, m wè nou pran sa a la lejè, men kèlkeswa peyi k ap fonksyone, sosyete k ap fonksyone, li pa ka fonksyone san lapolitik. Si w pa gen politik, ou p ap gen ekonomi. Alò, si w pa gen ekonomi, ou p ap gen yon sosyete. Pa fè menm jan avèk moun ki di, m pa konnen ki pretan, ki se pwotestan, yo di yo pa nan politik, men pou otan, yo bliye ke mèt tè a, mèt syèl la, mèt dlo a, mèt fe a, mèt van an, li di tout pouvwa vyen de politik. Tout pouvwa vyen de Dye. Tout sa yon peyi ka devni, se pa rapò a politik. E sa k fè nan tan ansyen, te toujou gen yon mèt, te toujou gen yon tribi, te toujou gen yon wa, yon rèn, te toujou gen yon metrès ki pou oryante pèp li vè la limyè divin. Alò, mwen menm, se nan kontèks sa a, se nan optik sa a, e mèt Owoum Solèy e chwazi mwen, mwen pataje ide mwen, kòman m konprann li antanke yon pitit Ginen, kòman m konprann politik ayisyèn nan, ekonomi ayisyèn nan, kòman m konprann sosyete ayisyèn nan. Alò, mwen te kwè ke E chak fwa yon jèn parèy nou deside fè yon travay konsa, se pa yon travay ki fasil, men li mande kouraj, li mande pasyans. Paske nou menm, nou pa renmen ankouraje sa yon moun vle fè ki byen, ke l panse ki byen, men nou ankouraje sa ki mal. E sa fè n ap wè nan vodou nou an. Pandan n ap di se lavi, men nou pa onore lavi, nou pa onore tout sa on moun dwe fè pou l viv byen tankou moun. E sa k fè gon yon gwoup de moun depi avan endepandans e aprè endepandans Dayiti e k ap pase tout sa nou genyen ki pou n fè n viv antanke moun, antanke pitit Ginen, vrè pitit Ginen anba pye, ki fè nou ka wè vodou yon lòt jan, pou n fè nou ka wè espirityalite a yon lòt jan. Men, m gen pou m di nou tou, tout sa w ap viv nan nati la, nan kilti nou, li revyen de spirityalite. Pur, senp e nèt. E sa k fè yo defini vodou a, se faculté de la spiritualité, le berceau de l'humanité. Se pa yon relijyon li ye, li plis ke yon relijyon. Alò, e sa k fè nou chwazi pran tan nou la pou nou entwodui nou, pou n salye chak moun an patikilye, ke m konnen chak moun te jwenn salitasyon pa yo, paske nan estati sosyal, nan oryantasyon sosyal ou, nan echèl sosyal ou, kanmenm ou jwenn salitasyon pa w la. Alò, mwen menm jodi a nan ribrik lan, mwen pa vle pale de yon bagay ki p ap fè pale de li, men m vle pale de yon bagay ke tout moun ap pale de li, ke tout moun ap viv de li, ke tout moun ap sibi de li, kit an byen e an mal. Se kisa l ye? Se kesyon gaz la. Gaz la, nou tout konnen se yon pwodui transvèsal li ye. Alò, nan ribrik Vodou se lavi, nou la pou nou fòme moun e enfòme moun pa rapò avèk reyalite lavi nou, sa n ap viv. Pa rapò a sa, lè yon frè nou oubyen yon sè nou chevoche yon enèji, sou kèlkeswa enèji li a oubyen sou dimansyon an, fè nou konnen. E nou ka relate li sou ribrik la, pou nou di nou men sa granmoun nou, mèt nou, fè nou konnen. E revolisyon ka gen nan mond lan, nan peyi a. Alò, mwen menm m chwazi jodi a pou m pale nou de gaz la. Se kisa l ye? E se yon pwodui transvèsal li ye. Malerezman, nou di nou pa fè politik, men nou nèke wè bagay yo, men nou pale sou yo selon sa nou wè, men yo pa janm fè nou konprann sa nou pa konprann. Se menm jan avèk maji a tou. E toutotan ke li sòti nan kad òdinè pou l antre nan kad ekstwòdinè, ou ka pale de maji, ou ka pale de vodou, ou ka pale de lavi. Men, jounen jodi a la, nou rive nan yon kad, se paske nou pa pran desten nou an men ki fè nou rive kote nou rive la. Alò, pou mwen trè dirèk avè nou, m ap fè nou konnen ke gaz sa a ou wè nèg yo ap bay tout pwoblèm pou li a, jounen jodi a, E menm mesaj sa m ap voye ou tande bwi, se pa nenpòt bwi yo ye, se bwi bal. A vle di li konsène nou tout. Se kisa l ye? Depi aprè endepandans, nou te goumen pou yon sèl bagay, libète pou nou tout. Viv tankou moun. Men malerezman yo te vin touye papa nasyon an paske l te mande yon pataj ekitaj pou frè nou yo, sè nou yo, manman nou, papa nou k ap viv nan Afrik e yo menm yo p ap jwenn anyen, pou rezon sa yo touye l. Depi lè sa a, nèg yo enplante yon politik nan peyi a, se yon gwoup moun k ap jwi de tout sa zansèt nou yo te goumen pou nou. Nou pa konn ki moun k ba yo, si se milat, si se aksyonè oubyen reyaksyonè. Men, se yon pouvwa oligak, de père en fils, depi plis pase 215, 20 tan ke n ap viv aprè 1804, aprè 1803, ki te pi gwo revolisyon kote n t ap mande libète, egalite, fratènite. E n t ale pi lwen pou nou te pale de entegrite teritoryal nou, de souverènte nasyonal nou, de tout sa ki ka reji yon moun pou l viv byen tankou yon pèp. Ke pèp ewopeyen an, ki se enperyalis neyokolonyalis nou yo, pa t swete mond lan viv konsa, paske se pa t yon bagay ki te nòmal. Sa ki te nòmal pou yo, se te lopresyon lòm pa lòm, leksplwatasyon lòm pa lòm. Jodi a, nou wè, se menm politik sa a, nou wè kolon nwa a ki reprezante kolon blan an, ki se nan politik reprezante pa klas politik ayisyèn nan, yo reprezante kolon blan, yo vin jwenn kolon nwa. E nèg ki te neyokolonyalis enperyalis yo, ki te reprezante peyi a pa aristokrasi blanch de Sendomeng nan, yo se lè 11, 12, 13 fami ki pa menm ayisyen k ap jwi de tout travay papa nou, zansèt nou yo, manman nou yo te fè pou nou. Jounen jodi a, nou ka remake ke se yon gwoup moun k ap jwi de tout resous yon peyi ki pa menm ayisyen menm. Alò, li lè li tan pou n di si vodou se lavi, si nou pa ka viv tankou moun, vodou a pa ka lavi. Alò, nou gen pou n met men nan pat la, pou nou fè politik, de manyè aske pou n ka konprann kòman ekonomi politik la ap ye e pou n konprann kòman sosyal la ap ye. Men m atire atansyon nou, se paske nou pa pale, nou pa fè entèvansyon, ki vle di nou rabese nou o nivo de la foul, ki fè jounen jodi a nou ka rive nan pwen nou ye la. E nou tout ka remake yon bagay, n ap peye konsekans e le konsekans. Alò, se kisa l ye? Nou pa prale twò lwen, tout moun konnen kèlkeswa peyi k ap fonksyone, li fonksyone sou fòm de kontra pa rapò avèk lòt peyi, yo rele sa politik entènasyonal. Alò, toutotan ke yon peyi pa ka gen yon politik jeneral pa rapò avèk politik entènasyonal li, ou poko ap fè politik, paske ou poko ap pale de chanjman. Alò, kèlkeswa pwoblèm, m ka di tou, ki prezante, a yon senp etid ou ka fè de li, ou ka wè kote rasin pwoblèm nan sòti. E nan rasin pwoblèm nan, ou ka wè kote pwofondè pwoblèm nan sòti. E lè sa tou, ou ka wè, si w ka idantifye rasin pwoblèm nan, ou ka idantifye pwoblèm nan tou, pou w ka chanje sa. Men petèt ke chanjman p ap vini di jou o landemen. Pa gen bagay ki fèt di jou o landemen. Li mande yon ansanm de travay. Kounye a la, nan ansanm de konsekans pwoblèm nan ki gen efè negatif yo, e ladann tou, depi w poze pwoblèm nan, ou pral jwenn yon ansanm de solisyon ki pou poze yon soulajman pozitif. Alò, mwen vle nou fè n konnen ke gaz sa a n ap konsome la a jounen jodi a la, si n ap fè politik, kòm se nan politik nou ye, depi plis pase 6 mwa, nou ka remake mond lan gon touni pa rapò yon amalgam ki se yonn nan pi gwo pwoblèm mond lan, ki se gè, lagè. Ou ka pale de tranbleman de tè, ou ka pale de tsunami. Kòm jounen jodi a la, n ap wè se yonn nan 3 pwoblèm mond lan ap viv aktyèlman la. Paske n ap gade o Meksik, Taiwan, gen tranbleman de tè a 7 pwen konbyen. Se yonn nan pi gwo pwoblèm. N ap gade gè ki genyen Larisi, Ikrèn, ki rete nan l'OTAN, ke pa gen moun ki konn kòman sa ap debouche, men nan non se lavi, nou gentan gen yon ide kòman sa ka fini e kòman sa ap fini. Men li rete pou nou predefini yo pou nou pa rapò a sa granmoun yo fè nou konnen. Men jounen jodi a, se pa la nou ye. Se nan kesyon gaz nou ye. Alò, depi plis pase 6 mwa, n ap remake Ewopeyen yo ap plenyen, Ameriken ap plenyen pa rapò a wos dè pri. Men nou menm, ann Ayiti, nou pa t rekonèt sa. Mwen vle fè nou tout konnen, gen enfòmasyon w ap jwenn la, ou p ap jwenn yo nan radyo, ni nan tele. Paske anvan yo ba w enfòmasyon sa yo, y ap di w yo peye pa yon gwoup de moun. E gwoup de moun sa yo, se lafanmi, 7, 8, 9, 10 fanmi yo ki jere mond lan, ki jere peyi a. Paske lè m pale de mond, se 1% moun ki jere tout resous peyi a nan men yo. E jere tout resous mond lan nan men yo. N ap gade nou menm, se menm ka pou Ayiti a tou. Se ki pa menm 1% menm, se 8, 9, 10 fanmi ki jere sa. Alò, yo mete menmiz yo sou ekonomi peyi a, ki koz ekonomi an pase sou politik la, ki vle di ou vin fè ekonomi de la politik, ou pa fè politik de lekonomi. Ki koz se nèg ki di, ki swadizan ki nan ekonomi an, k ap jere afè kourant de leta, ki vle di nou menm ki nan mas popilè a, pwoletaryèn nan, ki nan popilasyon, nou p ap jwenn anyen. Gade jounen jodi a, kòman nèg yo vle etoufe nou avèk yon pri ki yo debòde, ki yo ogmante gaz la a 128% pa rapò a sa l te ye. Yo ogmante dyezèl la a 135%. E yo ogmante kerozèn nan ki se gaz malere a plis sèvi met nan lanp li an a 135,5%. Men si m ap di sa, se yon krim. Nou menm nan Vodou se lavi nou denonse sa, nou di sa se yon krim. Yon krim de haute trahison pa rapò a yon pèp, pa rapò a sa zansèt nou yo te goumen pou nou. N ap imajine ke depi Etazini, depi plis pase 4 a 5 mwa la a, gaz la ogmante Ozetazini. Men li pa ogmante a 128, 135, 140%. Men pou ki rezon, jounen jodi a la, plis paske 5, 6 mwa ki gaz la ogmante sou mache entènasyonal la, li pa t janm ogmante sou mache nasyonal la. Alò, nan enfòmasyon nou genyen, nan enfòmasyon nou genyen tou, e nou ka di nou se paske te gen yon kontra sinaglagmatik ki te siyen antre 2 peyi. E sa vle m ap di w, pi gwo devlopman yon peyi ka fè, se pa rapò avèk politik entènasyonal li. Kòman pou l antre pa rapò a enpòtasyon e ekspòtasyon l, kòman pou l fè komès li. Alò, nou menm nou te jwi yon bagay pa rapò avèk travay zansèt nou yo te fè pou nou. Yo te ale nan Amerik di Sid, yo t al delibere pèp Amerik di Sid lan. Paske se pa 2 ou 3 peyi nou te delibere nan Amerik di Sid lan. E sa fè gen nan nou, yo te rele tankou Pétion, yo te rele père de la panaméricanisme. E sa k fè w avanyè la, ki te fèt de nesans Jean Jacques Dessalines, ou wè yo onore sa. Menm ke pa bò kote pa nou, enpe nan nou onore sa, enpe nan nou inyore sa tou. Nou gad sa k te pase Channmas, nou gad sa k te pase dan le Sid tou, men nou di yo mèsi. Men n konnen tou, lavi defini pa rapò avèk letan, pa rapò avèk lespas. Jounen jodi a, si n ap viv konsa, nou pa gen dwa ni pè, ni krent, men nou konnen se paske sa yo te ekri pa rapò a predileksyon sosyete ayisyèn nan, kòman sa gen pou ye. E tou, nou pa gen dwa etone tou. Men sèl sa m ka di nou tou, Li lè li tan tou pou nou gen yon politik regalyèn, pou nou mete men nou nan pat la, pou nou konn kisa n ap fè pou nou ka gen yon demen meyè. Demen meyè a, li ekri deja pou nou, se jou a poko rive. Toutotan w tande bri de gè nan mond lan, lòt peyi ki se gran enperyalis yo, y ap keksyone yo pa rapò avèk lagè, e y ap keksyone lòt peyi, se ejemoni yo k ap tonbe. Nou konn sa deja. Men menm nan vodouvi, nou di nou menm fò nou viv tou. Alò, pou rezon sa, nou chwazi pote enfòmasyon sa pou nou. Mwen menm, sèl sa n ka souliye, nan kontra sinaglatmatik sa, akseptasyon dè de kote, e nou pa gen rezon pou nou peye gaz la nan menm pri a pri ewopeyen yo, paske n pa gen rapò avè yo. Yo fè nou konnen se nan men Venezyela n achte gaz. Se nan men lòt peyi n achte gaz, e Arabi Sawoudit. Men, erezman pou nou, yo pa vann nou gaz la menm jan avèk jan ou wè Ewopeyen yo ap achte gaz la pa rapò a sanksyon yo bay, kote y ap vann achte gaz la 3 fwa, 4 fwa lavalè. Alò, mwen menm, m ap reyitere sa pou nou, pri gaz nou an pa moute. Selon sa te defini nan kontra sinaglatmatik lan, e kèlkeswa pri a te ogmante sou mache entènasyonal la, li p ap ogmante pou nou Ayiti. Kèlkeswa l te desann tou, li p ap desann pou nou ann Ayiti, paske se yon èv sosyal pa rapò yon byennèt sosyal ke paran nou te fè nou benefisye jounen jodi a. Men jounen jodi a tou, si nou pa kale tèt nou, pa kale je nou, si nou pa met granmoun nan tay nou, se yon gwoup moun senpleman k ap benefisye l pou nou, ki pa menm Ayisyen e ki pote non kolon nwa k ap dirije peyi a, ki pa menm legal menm ke n ka rele defakto paske yo pa t pase devan paleman. Se yon dezòd total kapital k ap fèt la. Alò, se kisa l ye? Gen enfòmasyon gaz la pa rive nan Varreux a 2 dola ameriken. Sa fè plis pase 2 mwa, 6 mwa, 4 mwa, nèg yo ap vann gaz la a Repiblik Dominikèn a 5 dola ameriken. Pandansetan Repiblik Dominikèn ap achte l sou mache entènasyonal la a 6 dola. Men malerezman, sa ki pi grav la, se ke se pa yon kontra ki siyen ant Leta a Leta ayisyen a dominiken, men se yon gwoup moun ki chwazi di nan politik, nan ekonomi an, ki chwazi vandalize tout resous yon peyi nan fason pa yo. Se kisa l ye? Nèg yo konvèti 5 dola ameriken yo kreye pwòp estrateji yo. Paske lè w ap fè etid de sosyete, sa ki almagam nan, fò w ka itilize vyabilite e fyabilite estrateji a. Pou w ka wè èske estrateji sa yo ap fezab. Alò, si l fezab, li gen vyabilite, li genyen fyabilite, ou pral gen yon rezilta eskonte pa rapò a yon rezilta atandi. Alò, rezilta eskonte a, se kisa l te ye? Nèg yo, yo te vle rive nou nan kafou sa la, pou yo te vann gaz la a 5 dola ameriken galon an. E sa k fè yo ogmante l a 5 dola. Men pou otan, li pa vin yo a 2 dola. Si n ap swiv entèvyou yo, n ap wè ke yo pa janm gon kote yo mansyone ke y achte gaz la a 3 ou 4 dola ki fè y ap revann pèp la l a 5 dola. E yo pa gen okenn agiman pou yo pwouve pèp la Men pou ki rezon y ap yo moute gaz la a 128 pousan, 135 pousan pa rapò a pri l te ye deja a. Alò, rezon an senp, mwen ba nou rezon an. E gon lòt rezon ankò, piske se nèg ekonomi yo k ap fè ekonomi, nèg yo chwazi ogmante to dola a nan fason pa yo, de manyè aske pou yo ka kreye plis enflasyon. E lè yon peyi ap fonksyone a yon to denflasyon si grav tankou Ayiti, li pa gen lòt bagay l ap bay, se vòl, vyòl, mèt, kidnapin. Alò, mwen te kwè ke e rezo nasyonal yo atravè Vodou se lavi, nou la pou nou eklere moun. Paske lè yon moun di gen bagay li konnen, li la pou l eliside, pou l mete moun nan klète, nan vrè chemen, de manyè pou l wè se ka opoze lanati a lalwa, pou l ka opoze lakonsyans a lopinyon, pou l ka opoze lizaj a larezon. Alò, m ap mande a tout moun k ap tande voice sa a, jan w wè m pran sanm m fè l pou m esplike nou an, pou m salye nou an, E konsa tou, pou nou pran san nou tou, pou nou konprann li e pou nou pale de li, pou nou pataje l a lòt moun. Paske jounen jodi a la, on moun p ap viv nan salè minimòm li a 600 goud, li prèske bezwen 500 goud pou l pran 4, 6 kous machin pa rapò a mòd de fonksyònman l pou jounen an. Alò, èske ou ka viv konsa? Non, li lè li tan pou chak gwoupman sosyal di non. Alò nou menm, nan Vodou se lavi, nou di non. Nou di non, nou pa ka asepte yon bagay konsa. Nou pa ka ret bwa kraze, menm ke nou p ap fè pami moun ki pral nan lari yo, paske se nan dyaspora nou ye, se sou rezo sosyo nou ye, se sou paj la nou ye, se sou ribrik lan, n ap pataje ide nou tou pou n di non. N ap fè konprann nou pa rapò a de petisyon pou n di non, pèp la pa ka kontinye viv konsa. E toutotan gen plis vwa ki di non, e vwa prale pi lwen, e y ap konprann nou plis, y ap ba nou de referans, e nou ka jwenn yon eleman de solisyon pa rapò a tout solisyon. Gen moun ou pa t panse, ou pa t ka transfòme, ou ka transfòme yo paske y ap tande rezon. Nou menm, si pou gen vi, fòk gen rezon. Alò, si pa gen rezon, p ap gen vi. Ou p ap menm konn rezon pou viv tou. Ou p ap konn rezon dèt ou, ou p ap konn nivo dèt ou. Alò, nou menm, nou vle chak moun ki la a asime responsablite yo pou fè konprann kòman yon moun dwe viv. Alò, lè w asime responsablite w la, se pa mwen w rann sèvis, se pa peyi a w rann sèvis, ou rann tèt ou sèvis, ou rann ansyen paran w sèvis, paske jounen jodi a, jan n ap viv nan la a, nou depase lèbòn. Nou depase lèbòn. Men byen ke tou, moun ki fè gwo esperyans tou, pa ka inyore tou ke jounen detrès sa yo nan fènwa n ye la a, sa te ekri tou. Men tou, trè byento tou, nou gen pou n revin inosan. Trè byento tou, nou gen pou yo, jan wè y ap imilye nou nan mond lan pa rapò avèk malvèsasyon Leta ayisyen, gouvènman ayisyen, malvèsasyon etranje, e politik etranjè nou yo, ki kenbe peyi a an otaj, ki kenbe pèp sa an otaj, men n konnen jou va jou vyen, kaka je pale nèt. Jou va jou vyen, chak jou k ap mache, k ap vini, mwen te kwè ke delivrans lan pa twò lwen rive, menm ke nou pa wè l. Men pa bliye gen yon pwovèb ki di, toutotan l pi fè nwa, se lè sa l pral jou. Alò, kontra sa yo ki toujou siyen kont pèp la, se toujou 14, 15 moun ki siyen l pou 12, 13, 15 milyon moun k ap viv sou yon planèt, sou yon espas tè Ayiti cheri a. Mwen te kwè ke a chak fwa yon Ayisyen sibi yon bagay ann Ayiti, fizikman, nou menm nan etranje a, nou nan dyaspora, nou sibi l sikolojikman, nou sibi l moralman, paske nou menm nan zye sosyete sivil etranje a, bon ki non n ap bay sosyete sivil sa pa rapò a nasyonalite l, espas jewografik li pataje avè nou, li wè nou mal nan zye li. Paske yo te konnen sa nou ye, yo konnen sa nou ka ye, yo konnen sa nou ye. Men li lè li tan tou pou n fè yon efò tou, pa rapò avèk sa k ap sot nan bouch nou. Efò sa, pèsonèl sa tou, pou nou ka jwi de sa nou gen pou nou ye trè byento la. Alò, se te frè nou, Jean Charles Fidler, ki te pote ti ribrik sa pou nou. E m remèsye ankò yn fwa Mèt Ouroum Solèy e Metrès 7 Mèt ki te ban m opòtinite nan gwo jou jedi 22 septanm sa pou mwen te fè yon ti pale de gaz la ki gen yon rapò politik, ki gen yon aspè politik e sosyal. Paske gaz sa a se yon bagay ki pran tout sosyete a pou li, se yon pwodui transvèsal li ye. Mèsi ankò yon fwa. Nan non ribrik Vodou se lavi, m di mèsi a tout moun ki te pran tan yo pou yo tande mwen, ki pataje ti ide sa pou nou sou gaz la. E gen anpil lòt bagay ankò m te ka di, m ka redi ankò. Men il suffit que m jwenn des réactions, des interactions, alò nou ka pale plis. Paske m se yon jèn k ap reflechi menm jan avè nou, pou n ka ban m plis angouman pou m chèche plis enfòmasyon pou nou, pou m ka pale avè nou plis. Mèsi. Se te frè nou Jean Charles Fedler.